Jodi a, mwen vini avèk yon bòn nouvèl pou ou, yon nouvèl ki pral fè kè w kontan, kote ke anbasad Brezil la ki nan baz OIM, sitou nan komin Taba, yo fèk sòti avèk de nouvèl done, e se de done ki pral fè kè w kontan. Sèt fwa si, Ayisyen mèt kòmanse kontan. Nou mèt kòmanse bat bravo paske yo sòti avèk de avantaj pou nou menm, kote ke yo non sèlman kòmanse bay anpil moun viza, e se si yo anonse yo gen pou yo bay tout moun ki te depoze viza, e n ap retounen pou n di w men kilè ou kapab make randevou, si w te gentan make, e men kilè ou pral depoze paspò w la. N ap pran ti poz, n ap retounen pou n kapab vin fè devlopman pou ou. Bonjou, bonswa entènèt. Sa pral depan de lè w ap gade videyo a oubyen de ki peyi ke w ap gade videyo a. Si w ap gade l maten, nou di w bonjou, e si se aprè midi, nou di w bonswa. Jan n toujou di l, jan n toujou ap pwone sa sou chanèl sa a, nou di chanèl sa li la pou l fòme w epi enfòme w, e se si nou bay tèt nou manda sa pou n pa janm kite w san enfòmasyon. Jan n te anonse l, nou te di w ke nou vini avèk yon bòn nouvèl pou ou, e se si ou pral pwouve e nou pral montre w sa toutalè, kote ke anbasad Brezil la, li menm ki nan baz OIM ki plase nan komin Taba, donk yo sòti avèk de nouvèl done pou moun ki non sèlman te depoze deja, oubyen moun tou ki te gen randevou ki pa t gen chans pou depoze, sitou nan ane 2020 nou konnen ki se yon ane ki sanse gaspiye oubyen ki te gate pa madanm pandemi kowonaviris la. Donk nòmalman e aktyèlman la a, se vide y ap vide viza sou moun ki te depoze. Kèlkanswa moun ki te depoze swa nan fen 2019 oubyen nan kòmansman ane 2020 an, aktyèlman la a, se vide y ap vide viza sou moun. Ou menm ki te depoze, ou menm ki te gen yon moun ki te depoze, ou menm ki te gen yon frè w, ki te gen yon zanmi w, yon fanmi w ki te depoze, rele l, pale avè l, di l rete alekout paske yo pral rele l pa twò lontan. E se si yo anonse y ap bay tout moun viza, tout moun ki te depoze, yo di ke y ap ba yo viza. Brèf, e lòt bagay, anbasad la, li sòti yon kominikasyon, yon kominike, se yon kominike ki fèk sòti la a, kote ke yo anonse, oubyen gen de nouvèl done ke yo mete, paske gen anpil moun ki te depoze nan ane 2020 an oubyen nan fen ane 2019 la, men yo pa t gen chans pou yo te resevwa viza oubyen paspò yo pa rapò avèk sa nou konnen ki ap travèse lemond aktyèlman la. Men yo mete kèlke dat la, e kote ou menm ki te depoze, ki te gen randevou deja nan dat sa yo oubyen nan entèval sa yo, ou pral kapab konnen nan ki dat ke ou pral depoze. Pa egzanp, moun ki te gen randevou soti 6 pou rive 7 avril, ebyen, moun sa yo te dwe depoze, yo gen randevou de premye a 21 mas pou yo kapab depoze oubyen al depoze paspò yo pou yo resevwa viza. E se si fòm pou sa, yo di ke yo p ap pran anpil tan pou yo bay moun ki depoze yo viza ankò. Sa se asire, yo p ap pran anpil tan pou yo bay moun ki te depoze paspò oubyen ki te fè demand de viza, yo p ap pran anpil tan ankò pou yo ba yo viza. Ou menm ki te gen randevou sòti 8 pou rive 9 avril 2020, ebyen, ou gen pou al depoze sòti 2 mas pou rive 21 mas ki aktyèlman la. Ou menm ki te genyen randevou 13 pou rive 14, oubyen 13 e 14, ou 14, ou gen pou devwa pou al pase anbasad la, al depoze oubyen al reponn avèk randevou lan 3 a rive 21 mas. Moun ki te gen randevou 15 oubyen 16 avril 2020 an, ebyen, dat pa w la, li menm, li se 4 mas pou rive 21 mas 2020, 21 an la. Moun ki te gen randevou 17 avril pou rive 20 avril, ebyen, dat pa w kounye a, li se 5 mas pou rive 21 mas ki aktyèlman la. mas 2021 an, ou kapab depoze, ou kapab pase nan anbasad la pou al depoze paspò avèk pyès ke yo te mande w yo, pou kapab resevwa viza kòrèkteman. E kite m di w, jan m sot di l talè a, anbasad la, li anonse yo p ap pran anpil tan pou rele moun ki depoze yo, paske nou deja pase yon ane kote ke nou t ap soufri, nou te gen randevou, nou pa t ka al depoze, ebyen yo anonse ke yo p ap pran anpil tan pou rele moun sa yo ankò. N ap sèlman pou yon ti tan, n ap ba w yon anviwon yon minit pou kapab li sa ki ekri yo, d'une façon à ce que non sèlman ou tande, ou kapab wè tou. Ann swiv ansanm avèk mwen, ann gade. Vwala, e jan m di l lan, e ou kapab wè l la, w ap gade l. E wi, sa se premye kominike a, e sesi, sa se dezyèm kominike, oubyen se dezyèm nòt ki sòti nan menm dat la pou moun ki te gen randevou yo. Donk, nòmalman, kòm ou wè l kounye a, donk, nou panse oubyen nou rete kwè ou pral fè de kòmantè oubyen ou pral di nou èske ou renmen travay la oubyen ou pral di n tou èske ou te renmen videyo a. Si w te renmen videyo a, deja ou konn sa pou fè pou kapab ankouraje nou. Se pa lòt bagay ki se pataje videyo a epi like, kite yon kòmantè, pataje l avèk tout zanmi, swa nan gwoup WhatsApp oubyen sou Facebook pou plis moun kapab wè videyo a. Vwala, m panse ke ou fin wè, ou fin swiv ansanm avèk nou. E kounye a, nou pral genyen pou nou kominike w kèlke nimewo de telefòn ke OIM li menm, konpayi anbasad Brezil la, li kite pou moun ki ta renmen pran oubyen plase randevou, sinon pou moun ki ta renmen genyen yon enfòmasyon, sitou avèk sijè ke n ap pale la ansanm avèk ou an. E yo kite 2 nimewo telefòn. Premye nimewo a, w ap mete 509 devan l kòm dabitid, epi w ap kòmanse ekri, se 28 17 59 20. Premye nimewo a, se 28 17 59 20. Si w vle, n ap repran l ankò. Se 28 17 59 20. Pa bliye, w ap mete 509 devan chak nimewo sa yo ke nou bay la. Ok, nou rete kwè ou fin pran premye nimewo a. Dezyèm nimewo a kounye a, se 28 17 59 01. 28 17 59 01. Sa se dezyèm nimewo a. Pa bliye m di w, w ap mete 509 devan nimewo a. Donk, jan nou di l lan, aktyèlman la a, anbasad Brezil lan se, jan m di w lan, se kontan l ap fè kè moun kontan, paske tout moun ki te depoze, se rele y ap rele yo vin pran viza. E sesi, lòt moun ki te gen randevou, sitou nan ane 2020 an, ki pa t gen chans depoze, ebyen, aktyèlman la, yo sòti de nòt pou ou menm kapab al depoze paspò pou resevwa viza w pou kapab vin Brezil. Sa vle di, ou menm ki te genyen pou te depoze, oubyen ou menm ki pral depoze, ou mèt tou kòmanse panse kòman ou pral jwenn kòb pou achte tikè pou kapab vini oubyen ale Brezil, paske ou konnen nòmalman viza yo kounye a se sèlman 3 mwa w ap ka fè avèk li an Ayiti. Se sa k fè, avan menm ke w al depoze, deja panse, kòmanse panse, kòmanse reflechi oubyen kòmanse rezone pou wè ki kote ke ou pral jwenn kòb pou kapab achte tikè pou kapab antre nan peyi Brezil. Paske yo fè konnen tout moun ki depoze ap gen viza, e sesi yo p ap pran anpil tan pou bay moun yo viza ankò. Nou rete kwè ou te pran plezi nan videyo sa a, e n ap mande w tanpri pa fè lòt bagay ki se pataje l epi kite yon ti like pou nou. Nou p ap pran anpil tan, nou prale e n ap retounen touswit pou n kapab vini avèk yon lòt videyo pou ou, pou fòme w e enfòme w. Mèsi, a la pwochèn, tchaw tchaw.